Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a, jan nou kapab wè a, m pote yon vyann poul pou nou. M te gen yon abòne ki te mande m pou m te fè sa pou li, donk mwen fè l pou li. M t al achte l nan Walmart lan, jan nou kapab wè an. M ap koupe fil lan nan pye l. Pandan m ap koupe fil lan, m ap pwofite remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl lan. M di nou yon gran mèsi pou sa. M pa gen mo pou m di nou. M di nou yon gran mèsi. E ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, si w poko abòne avèk chanèl la, mwen swete w byenveni. Donk, si w te renmen ti videyo a, ou abòne, ou byenveni nan, ou byenvini nan fanmi an. Ok, jan nou kapab wè an la, m pral koupe zèl lan. M ap koupe zèl lan la. M ap pran yon veso, m ap mete l ladan nan yon veso. Wè. Aprè sa, kounye a m pral pran kwis la, m ap montre nou zèl la, m fin koupe l, epi m mete l nan yon veso. Epi m pral pran kwis lan, m ap koupe l, m ap fè pou tout. Konsa jan nou kapab wè a. La m pral retire pati sa. Aprè m ap retire po yo sou tout paske m pa vle fè l pou l gen twòp grès epi m toujou retire po yo kèlkeswa vyann poul m ap fè. M toujou retire po yo. Donk, nou kapab wè m mete po yo sou kote la, mwen ouvè l konsa, ok. M koupe l konsa, pati sa, ok. Ya, m ap retire sa ki pa bon anndan yo. Aprè, m ap mete yo nan yon veso. La, m ap retire pati sa pou m jwenn bon chè a. La, m ap retire po an sou li, ok. Mwen retire po an. Ya, epi m ap retire tout grès ki sou li. Ou ka koupe l konsa, ou ka koupe l lòt fason tou, menm jan m fè pou tout lòt manje yo. Gen plizyè fason ou ka fè manje. Ok, m pa oblije fè yon fason epi kòm pou tout moun konn fè fason sa, non. Ou ka chwazi fè l yon lòt jan. Wè jan m koupe l la, la ou pa oblije koupe l konsa, ou ka koupe l nan lòt sans lan. Mwen menm m chwazi koupe l konsa, se konsa m vle fè, ok. Se pa pwoblèm, yon moun ka fè l konsa tou. Nenpòt lòt manje tou w ap fè, ou ka fè l jan w vle. Sa m ap retire tout ti vlen, tout ti po, ti grès yo, m pa vle kite yo ditou. Lè m ap fè manje, m pa renmen, sitou lè m ap fè vyann, m toujou bat pou m retire grès yo, ti vlen, tout bagay. Ok. Tout ti detay. Mwen retire yo. Kontinye abòne avèk chanèl lan, ou menm ki poko abòne, pataje videyo la. Mwen pran pati sa, m ap retire po a. Li glise, dayè poutèt sa m pa met gan, si m met gan l ap pi glise, okontrè se zong mwen ki ede m kenbe l pou m retire po a, epi m retire ti pati sa nan kwis la. Se pa deranjan tou si w pa retire, si ou menm ou pa konn retire l, mwen menm m chwazi retire l, se pa grav. Epi tou, si yon moun ap swiv chanèl lan, se pa paske ou pa konn fè manje. Moun nan gen dwa pa, kòm, li gen dwa konn fè manje, epi moun nan ka pa t chwazi. Sa se zèl lan, mwen pa retire po an, m retire ti pwent sa yo, ki gen, kòman bagay sa yo rele zong nan ladan l. Mwen retire l. Chak moun gen fason pa yo, chak moun gen metòd pa yo pou yo fè manje. M toujou di sa nan tout videyo. Yon moun ou gen dwa pa gade tout videyo a epi w vin pote yon kòmantè ki biza. Donk, sa se ou menm. Pa gen pwoblèm pou sa. Pase nan lavi se konsa. Bondye ki Bondye, tout moun pa t renmen l. M pa ta di w mwen menm. Se nòmal. Se sa, m ap retire tout grès nan pati sa. E moun nan ki te mande m pou m te fè, fò m gade non l wi, m ap di non l talè. Li te mande m pou m te fè vyann poul lan pou li an. Si se te kwis poul li te mande m, on lè m a pote l pou li, men li te di m vyann poul. La m ap mete sèl, m ap met vinèg epi m fè on ti kite l. Ok, m souke l, mete l epi m fè on ti kite l, mete zoranj avèk sitwon sou li. Ok, m ap pran ji sitwon zoranj lan pou m kite asid pou m asizone e pou lè m ap marinen vyann nan. Ok. Dayè, kritik, se bagay ki ede moun avanse. Se pa grav si yon moun pote yon kritik. Depi moun nan pa joure, depi moun nan pa di betiz. Li ka di yon bagay, petèt m byen aprann sa l di an, se pa grav. Ok, la m ap pase sitwon nan vyann nan, byen pase sitwon nan tout zoranj konsa. Sa se dlo m pral mete pou m chode vyann nan, m mete yon bò sitwon ladan l, epi kounye a m ap mete sèl. Ok, epi m mete l bouyi pou m ka chode vyann nan. Ya, se sa. M ap byen pase sitwon, byen pase sitwon pou l byen lave, retire tout ti po yo. Ok. Moun nan te ka mande m videyo sa sòti yon ti jan pi long paske m te vle montre moun nan anpil bagay la. M ap mete dlo pou m ka lave vyann nan. Fò w mete dlo pou lave l. Epi tou gen moun ki konn chwazi lave vyann yo, bay vyann nan de dlo. M konn wè gen moun ki fè sa, ki lave vyann yo, ki bay vyann yo de dlo lè m te Ayiti. E manje a pa gen pwoblèm pou sa, se pa paske m pral kritike l pou m di non, se yon sèl dlo yo konn bay vyann yo, yo pa konn bay. Non, moun nan ka chwazi fè l konsa epi l byen bon, lè m ka eseye l tou m wè l byen bon. Ou ka aprann nan tout bagay. La m ap lave vyann nan jan nou kapab wè an. M byen montre moun nan sa k fè videyo sa yon ti jan sòti pi long pou m ka montre moun nan tout sa m fè. Petèt ke li ka pa t konnen paske gen anpil moun ki te Ayiti, dèfwa timoun nan li konn gen sèvant lakay li oubyen paran l gen timoun ki rete avè l ki fè ke moun nan tou ka pa t gen tan lekòl li ki fè l pa t aprann fè manje, men YouTube ka aprann li. Li pa janm two ta. Konsa tou ka konn fè manje, ou jis chwazi gade ou abòne ou gade. Se jis gen moun ki fè l tou pou yo ankouraje moun, paske gen moun ki trè ankourajan. Ok. M te ka koupe nan pati sa, men m kite l pou m montre moun nan, m lave l, m pran san m pou m lave yo. Ok. Pou m lave vyann nan byen lave. La m fin lave l, m mete l nan yon veso, kounye a m pral vide dlo cho sou li. Dlo m te mete bouyi a pou l ka chode. M gen dwa pa chode vyann bèf, men lòt vyann yo m chode yo, paske mwen menm m konnen yo pa t konn chode vyann bèf. Men dèfwa m chode l paske li konn melanje chode a pa, li p ap sòti anyen sou moun nan. Si w chode yon vyann bèf, men m konnen yo pa chode l. Ok, la m ap retire l nan dlo an. Epi aprè mwen pral marine vyann nan. Ya. Kounye a m ap mete asid m te retire mete de kote a. Epi m ap mete ti epis mwen an mwen prepare an. Ok. Epi m mete yon ti lwil. Vyann m pa vrèman bezwen anpil lwil. M mete yon ti moutarde. Wè, ou mete yon ti moutarde ladan l. Epi m mete sòs klasiko an. Si w vle ou ta fè l blan tou oubyen ou ka pa deside mete sòs klasiko an touswit. Ou ka mete l aprè, men m mete l kounya. La m ap mete yon ti goya. Ou menm ki manje magi, ou ka mete magi jan m toujou di l nan tout videyo yo. Ou ka mete magi nan plas goya. Sa se yon ti pèsi, yon ti poud pèsi m ap mete, m renmen mete nan manje m. Ok, si w vle tou, ou ka mete pwav tou. Se pa deranjan. La mwen mete yon ti sèl. Ok. Epi m ap brase l pou m ka marine l pou tout ka melanje ansanm. Apre sa m ap kite l la pou demen, epi demen m ap fè l. Ok. Lè konsa, lè w kite l pou demen, asid, asizonman an byen byen rantre anndan vyann nan. Ke lè w fè l menm kote a, ou ka fè l menm kote a, se pa pwoblèm, men ou fè l demen, se ankò mye. Paske asizonman an byen rantre ladan l. M renmen toujou, m renmen tranpe vyann mwen alavèy. M pa renmen fè vyann mwen nan menm jou an, m renmen fè tranpe vyann mwen kòm jodi pou demen. Oubyen m ka tranpe l, m kite l nan frijidè a pou mezi jou. Sa se bout tomat yo ki ladan l. Epi sòs klasiko a, se pa yon bagay ki sikre. Moun ki t ap mande m èske li sikre a, non, li pa sikre. M mete yon ti kal ankò paske m wè l manke gen koulè. Sa k fè nou wè vyann nan parèt konsa, limyè an parèt konsa, se paske l te lannuit twòp, limyè an fè l parèt koulè sa. Tankou yon koulè ki jòn, men li te lannuit. La m goute l pou m ka wè èske l gen bon sèl, bon asid. Men li byen rantre, m montre moun nan vrèman, m montre nou tout detay, ok, kòman mwen menm mwen prepare l la. Se yon piman m pike jiwòf ladan l, sa se ten a pèsi. Ou ka pa mete ten an si w vle, ou ka mete pèsi sèlman. Paske pèsi an, li konn bay yon maladi yo di m ki konn gonfle bò vant ou, oubyen li konn voye moun al opere, sitou lè l sèch epi ti grenn nan rete. Mwen menm depi l fon bouyi, m toujou retire l. Siveye pou ten an lè n ap mete l pou l pa sèch. M mete yon ti dlo. Kòm se demen m ap fè l, li pral nan frijidè, wè dlo a pral vin plis ladan l. Ok, li byen gen sèl, byen gen asid. Vyann sa yo se bagay ki kwit vit. Ou wè mezi dlo sa k ladan l nan ap sifi pou l fè l kwit. M toufe l byen toufe epi l ap byen, l ap kwit. Si se poul di, l ap merite plis dlo. Men vyann sa yo, li pa bezwen anpil, anpil dlo pou l kwit, kwit vrèman. Ok, epi m ap kouvri l, m kite l pou demen, epi pou m fè l la, m pral mete l bouyi, pou vyann nan byen bouyi. Wè dlo a vin parèt plis, m pa ajoute dlo. Li te nan frijidè, li vin konsa la, l ap bouyi. M retire piman pike a, m pa vle l pike paske m gon timoun k ap manje nan manje an. Ok, la pou m montre nou li byen kwit. La m ap wouze l de tanzantan. Sa yo se koulè li pran e vire m vire l, se koulè li pran. Ki fè nou wè l koulè sa, li pran koulè, li bèl. Li pa brile anyen, li pran koulè, tout koulè yo leve anba dèyè chodyè a. Mwen kwè se sa. Sa se zonyon mwen koupe, piman dous pou m ka mete nan vyann nan. Sa m te bouyi dlo, dlo a te tou sou fwa a, n ap wè m ap vide dlo, l ap kontinye bouyi paske m pa mete dlo frèt. E si w mete dlo frèt tou, se pa pwoblèm paske w nèk met dlo a, w pa brase l, li pral bouyi, li p ap fè l anyen. La mwen ajoute piman dous mwen. Bout vant mwen parèt, wi. M ajoute piman dous lan alafen. Wè gen plizyè moun ki te di m pa mete piman dous lan kòm avan yo di m met piman dous la. Menm lè m ap met zonyon an e sa m fè li pi bon vre, m wè l gen bon gou, m te konn fè l konsa, men anpil moun di m sa. M pran konsèy la, li bon wè ti sòs mwen byen kole. Li pa bezwen gen anpil lwil, li pa gen anpil lwil menm si nou wè l konsa. Byen kole, byen gou, byen bèl. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye kite yon like pou mwen, kòmante, pataje l avèk tout moun ou konnen. E ou menm k ap gade ti videyo sa ki poko abòne avèk chanèl la, si w te renmen l, abòne avèk chanèl la. Answit mwen di tout moun ki nan fanmi sa yon gran mèsi e n ap kontinye grandi fanmi an. Mèsi mes amours, babay, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye!